bandi Vilaj de Dye yo pral remèt kèk nan zam ki nan men yo, oubyen tout zam yo, nou pa konnen, men se si yo pa pral remèt tout zam yo, men y ap remèt kèk grenn ladan yo, nou pa konnen. Nou menm nou pral fè le deplasman pou nou kapab prezan nan Vilaj de Dye pou ka nan pandan ke nèg yo pral remèt zam yo, nou menm pou kapab gon ide de ki tip de zam yo remèt, èske zam yo bon moun pral wè a je yo, ke nou menm se pa voye n ap voye monte, se pa premye fwa jan de bagay sa yo ap fèt nan peyi a. Donk nou kapab wè Lasalin fè l deja, lòt kote fè l deja, donk nou prezan pou nou pèmèt nou gon ide de kòman pòtay la, men jan w fè jan w ap gade la, se konsa figi pòtay ye pou jodi a ki se 21, ki se 21 avril 2020, ebyen pòtay leve, tout aktivite ou sanse reprann nan kafou pòtay, la ou kapab wè yon nèt amelyorasyon nan fason bagay yo, nou kapab wè tout estasyon yo reprann, la se nan pòtay Leyogàn kote nou kapab wè sa anfas nou an ki se estasyon Tigwav, estasyon Leyogàn nan, epi lopital sant sante a fonksyone, tout bagay nèt ap fonksyone jodi a nan pòtay Leyogàn akoz nèg yo fè anons ke yo pral remèt kèk nan zam ki nan men yo a oubyen zam ki nan men yo a bay Leta ayisyen. Men antretan, toujou separatè yo toujou toujou sou 801 a. Separatè yo poko leve, nou pa konn si yo pral leve, nou pa konn ki dil bandi yo gen ansanm avèk gouvènman, men a 10 è jodi a se pou bon yo deside remèt kèk nan zam ki nan men yo a. Antretan, ou menm, se konsa pòtay Si w pa wè l sou Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se san filtè. Nouvèl toujou nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. Plizyè jou li pa janm fonksyone, n ap gade anfas nou la. Nou poko konnen pou le moman, li poko ouvè paske nou konnen Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se san filtè. Nouvèl toujou nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se Ti machann yo, la n ap gade toujou nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. Gade a kote nou ye la, se espas la machann nan Si w pa wè l sou Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se san filtè. Nouvèl toujou nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se san filtè. Nouvèl toujou nan bon ti mamit. Deja yon gwo bonjou a chak grenn zanmi ki deja konekte Telepam. Se yon plezi, yon kontantman, yon jwa pou m retwouve m nan lari an, nan lari Pòtoprens pou m ap sèvi w e pou m ap moutre w kòman lari an reveye l pou maten an. Aprè plizyè jou, nou konnen pòtay Leyogàn nan te paralize e anpil bal te ap chante nan pòtay nan Bisantnè la te rann koz pòtay Leyogàn nan te paralize. Ebyen, men kòman pòtay Leyogàn reveye l pou maten an, nou konnen te gen yon masak tou ki te fèt dimanch dènye nan pòtay Leyogàn, sa te vin rann koz machin yo pa t ap chaje nan kafou an, machin yo pa t konn kanpe nan kafou an. Ebyen maten an la, nou ka konstate plizyè machin deja ap chaje nan kafou a, anpil moun apye deja nan kafou a. Nou konnen mesye Vilaj de Dye yo, mesye baz 5 segond yo, ap negosye pou yo remèt zam, ap negosye pou yo remèt zam, pa bliye nou nan lari an nou menm, n ap fè w gon ide kòman sa ye, nou sou tout tèren, nou tout kote pou n ba w enfòmasyon, paske se devwa nou, se dwa nou, Telepam tout kote pou ba w enfòmasyon, bon jan enfòmasyon, kòman e kijan sa ap dewoule, whatever kote li ye a la. La nou egzakteman nan kafou Pòtay Leyogàn, e ban n fè yon kout je nan Bisantenè lan, m kapab di nan kafou Bisantenè lan, kòman sa ye. Ala, men ni, men anba, nou kapab konstate 2 blende. E nou ka konstate gen 2 blende e nan kafou a anba, e nan Bisantenè lan, separatè yo toujou la. E nou pa, malgre nou pa remake twòp machann ki konn anba tonèl yo e ap vann la. Malgre nou konnen genyen kèk machann ki konn vin vann anba tonèl yo, pou le moman la m pa remake yo anba tonèl yo la. Men n remake anpil machin deja arebò lari an nan pòtay Leyogàn pou maten an la ki vin evakye avèk aktivite yo. Alò ap swiv Telepam an dirèk la pou n fè w bon ide kòman e kijan sa ap dewoule pou le moman. nou ka konstate, gen 2 blende anba la. Vwala, 2 blende ki egzakteman sou Bicentenaire lan, nou ka konstate nou anpil moun ap frekante Bicentenaire lan pou maten an, vwala, men separatè yo, separatè yo ki toujou la. Mèsi a chak grenn zanmi ki deja konekte Tele Pam nan moman la. Nou egzakteman pòtay Leyogàn, nou anfas Bicentenaire lan, e nou ap gade blende yo anba, e nou pa mande w plis, yon pataj sèlman. Yon share ap ede nou anpil. Se sa se nou mande w. Nou ap ba w enfòmasyon tout kote, men ou menm ba nou pataj lan, ba nou love lan, pataje l pou nou silvouplè. Ou mèt kòmante tou, al like paj Tele Pam nan pou kapab gen tout dènye nouvèl ki sòti. Paske se nou l ye, Tele Pam li ye, pa bliye Tele Pam se zye w. Li pa nouvèl, nouvèl Tele Pam se san filtè, nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Tele Pam, li pa nouvèl, nouvèl Tele Pam se san filtè, nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Tele Pam, li pa nouvèl. Nouvèl Tele Pam, se san filtè. Nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Vwala, pou n di telespektatè, telespektatris Tele Pam yo, genyen yon antant ki ap fèt a 10 è ant mesye baz 5 segond yo, e mesye baz 5 segond yo, m kab di baz Vilaj de Dye yo, yon antant ki ap fèt antre yo pou yo wè kòman yo ta remèt zam, e mesye yo ta deside remèt zam, men gen yon akò ki ap pase antre yo, e ta sanble fòk yo leve separatè yo avan ke yo remèt zam nan, mesye yo ta sanble ap remèt zam a 10 è nan maten nan Vilaj de Dye. Genyen CNDDR, e ki mesye sa yo ki di yo pale avèk mesye baz 5 segond yo, yo ta sanble vle remèt zam ki nan men yo a, vle remèt zam ki nan men yo, e nou ka konstate blende yo la, blende yo ki ap fè bak, e wi, sa fè yon twazyèm blende. Nou konstate, e sa fè 3 blende ki nan Bicentenaire lan, ala 3 blende. Ala 3 blende ki nan Bicentenaire lan pou maten an la, nou ka konstate. An nou pataje live lan, an nou share live lan. W ap swiv Tele Pam an dirèk depi, m kapab di Pòtay Leyogàn. Nou anfas nou la, nou gen Bicentenaire. Nou ka konstate blende, e nou sot wè yon blende ki sot pase la, 3 blende nou konstate la, nou konstate 3 blende ki nan espas Bicentenaire la pou maten an la. Separatè yo w ap gade anba la, separatè yo toujou la, separatè yo poko leve. Deja nou deja remake maten yon gwo blokis nan Pou yo tounen la avan yo peye. Nou deja gen yon gwo blokis aktyèlman sou Bòlòs, blokis la rive jiska Pòtay, sa ki vle di ke aktivite yo deja reprann kòm a la nòmal. Nou pral pèmèt ou konnen kòman ri Chalewon leve maten an, ki ankò kèlke mèt de rantre oubyen de sòti Vilaj de Dye. Vwala, nou ap fè yon ti koudèy tou piti anba la pou nou montre w kòman e m kapab di anba ye la, e zòn Bisantenè lan, nou ka konstate, e nou wè gen anpil moun a pye ki deja ap frekante zòn Bisantenè lan la, e ou kapab gade anfas ou la, Teyat Nasyonal, e blende, gen yon e 3 blende li ye pou le moman, nou remake se yon sèl blende ki nan espas lan la, yon sèl blende nou remake ki nan espas lan. Ok. Ok, men separatè yo toujou nan wout la malgre anons ki fèt ke kote nèg yo pral remèt kèk nan zam ki nan men yo. Toujou pozisyone nan espas la la. Vwala, gen yon lòt blende anba. Nou wè gen yon lòt ki vini, yonn vini, yonn ale. Se konsa sa ye o nivo de Bisantenè lan. Nou ka konstate men separatè yo, men separatè yo. Vwala, men kòman Bisantenè lan ye pou maten an la. Nou ka travèse. La. Ala nou konnen gen yon antant ki ap fèt ant mesye baz 5 segond yo e m kapab di ant mesye baz 5 segond yo e CNDDR. Gen yon antant ki ap fèt antre yo e pou yo ta wè kòman yo te kapab remèt zam e aprè pou yo ta leve separatè sa yo nou ap gade la nan lari an pou yo kapab sikile nan zòn Bisantenè la. Nou konnen zòn Bisantenè la ke moun pa travèse e nenpòt kijan nou ka konstate depi talè a la nou pa wè twòp moun ap travèse zòn Bisantenè la, nou pa remake moun e ap travèse Bisantenè la e se yon Bisantenè ki vrèman vid nan moman nou ap pale la. E ou ka konstate pa gen okenn moun, se sèl blende nou wè ki ap travèse espas lan e pou le moman la nou pa remake okenn moun apye ap travèse espas lan e nou pa remake tou e machin ap travèse l, ni moto ap travèse espas lan la. La nou egzakteman e tou pre Teyat Nasyonal, nou bò separatè lan, pou moun ki konn separatè a. W ap swiv Tele pa m, w ap swiv Tele pa m, Tele pa m tout kote pou fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule, whatever kote l ye a, nan tout rak kwen, nan tout koridò. Pa bliye, Tele pa m se zye w, se li k ap ba w imaj lan tout kote, toupatou. Nan vre a fè separatè, men se konsa sitiyasyon an ye pou le moman la malgre anons ki fèt kote bandi yo twouve yo nan distribye baton yo paske n ap raple yo anndan yo pa ka sòti, yo pa ka sòti paske imedyatman ke yo ta sòti y ap deja gen kontwòl yo. Y ap deja gen kontwòl yo. Ebyen se konsa sitiyasyon an prezante aktyèlman la nan pòtay Leyogàn oubyen nan rantre teyat la li menm. Kòman sa ye? Se teyat la n ap gade la ki anfas nou an, bò dwat chèn nan, se teyat nasyonal. Ebyen ki tou nou kapab di ki abandone. Ki abandone paske nou konnen jan zòn nan ye, moun pa t ap riske pou yo vin travay nan teyat nasyonal. Nou pral pèmèt ou gen yon ide de ri Chaveron tou pre EDH. Nou pral montre w kòman EDH abandone pa leta ayisyen, leta ki kouri, malgre nou kapab di w pa vrèman gen kouran sèl se nou kapab di se Si w pa wè l sou Tele pa m, li pa nouvèl. Nouvèl Tele pa m, se san filtè. Nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Tele pa m, li pa nouvèl. Nouvèl Tele pa m, se san filtè. Nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Si w pa wè l sou Tele pa m, li pa nouvèl. Nouvèl Tele pa m, se san filtè. Nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Vwala, ou toujou ap swiv Tele pa m, la nou nan lari Pòtoprens pou n fè w gon ide kòman sa ye, nou anba lavil lan, e nou pral fè w gon ide, nou pral fè w gon ide kòman e bò EDH ye, anfas antre Vilaj de Dye a, nou pral fè w gon ide de antre Vilaj de Dye a. Ou menm ki ap swiv nou la, ann share live lan, pataje l yon fason aske ou menm ki ta renmen wè antre vilaj lan, kòman l ye, kòman bisantenè lan ye, pou kapab gen yon ide kòman l ye. E nou pral fè w gen yon ide kòman l ye pou maten an la, ann share live lan. ap pase mesye. Pa nouvèl, nouvèl Telepam, se san filtè, nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. Vwala, nou egzakteman la anba lavil la, nou ka konstate, e m kapab di. Vwala, mèsi. Ok, mèsi Frantzen. E m kapab di nou wè plizyè garaj deja louvri pòt yo, Otopax ki la nan ri Chawewon an, yo deja louvri pòt yo la pou maten an la. Nou ka konstate anpil mekanisyen deja arebò lari an, yo ap tann machin pou yo kapab repare, pou yo kapab ranje. E se konsa sitiyasyon an prezante anba lavil lan la pou maten an la. E aktivite yo ki ap reprann pou maten an. Pa wè l sou Telepam, li pa nouvèl. Nouvèl Telepam, se san filtè. Nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan kat kwen peyi Dayiti. La, men ni nou ka konstate anba, sa se EDH la ki anba la, nou ka konstate antre vilaj lan la. La gen antre vilaj lan ki anba la. La, men ni antre Vilaj de Dye, nou ap gade la. Se konsa sitiyasyon. Nou pral montre w, nou pral parèt bò EDH la. Kote ki abandone pa Leta ayisyen, kote moun, se kèk moun ki pran chans fè zòn nan. Vwala, nou ka konstate, la nou nan ri Chawewon la, n ap konstate kòman sa ye. Vwala, n ap fè w gon ide kòman sa ye la, an nou share live lan, swiv Tele Pam, an nou share live lan, n ap montre w kòman antre Vilaj de Dye ye nan moman n ap pale la. Ou menm ki ta renmen wè antre Vilaj de Dye a, an nou pataje live lan. E m pap ba nou sipriz, men m deja ap rive la, e prèske nan espas, m kapab di, e Vilaj de Dye a. An nou pataje live lan. Share, share live lan. Share live lan, m pap ba nou sipriz, m di nou sa, men m deja pral rive e nan antre Vilaj de Dye a. Men sèlman pataje live lan. Pataje live lan. Nou ka konstate e bò EDH lan la, EDH lan ki se yon zòn ki abandone, konplètman abandone, e nou pa remake moun arebò lari an, nou pa remake moun arebò lari an, e nou pa remake tou e pòt EDH lan louvri. Sa k pase, èske moun yo ret anndan, yo abandone anndan, oubyen tou èske gen yon lòt bagay ki fè yo pa ka sòti? Èske se kout bal ki konn ap chante ki fè e mesye dam anndan EDH yo pa ka sòti? Men nou pa remake EDH lan louvri pòt li pou maten an la. M ap mande w plis yon pataj sèlman, pataje live lan. Alo? Alo? Bèl Amòs? Anfòm Bèl Amòs? Ak Bèl Amòs? Alo? Ah ok, bonjou wi Bèl Amòs. Aktyèlman mwen twouve mwen bò EDH la la. Si w pa wè l sou Tele Pam, li pa nouvèl. pa m, se San Filtè, nouvèl tou cho nan bon ti mamit nan 4 kwen peyi Dayiti. Vwala, nou ap moutre w la EDH lan, men EDH lan anfas nou la. Men EDH lan ki konplètman abandone, nou ka konstate. Vini, EDH la, men antre vilaj la anba la, nou ka konstate antre vilaj la, e ki konplètman abandone, nou pa wè moun ap travèse espas antre vilaj la, vini, men antre Vilaj de Dye an, e se sèl Tele pa m ki ka fè l konsa, ki ap moutre w li. Yè nou te antre nan anndan katriyèm avni, e jodi a la nou antre e nan ri Chareron, nou ap moutre w e anndan Vilaj de Dye. Nou ap moutre w anndan Vilaj de Dye kòman sa ye. An nou share live lan, pataje live lan, yon fason aske pou moun ki ta renmen wè kòman Vilaj de Dye ye. E paske nou konnen depi avan yè gen gè antre baz Pilat e baz 5 segond, nou konnen mesye yo ap fè echanj katouch, epi tou gen baz e gen twazyèm chèf e m ka di e nan Vilaj de Dye a ki pèdi lavi l, ki se Krapo ki pèdi lavi l. Men n ap konstate la kòman sa ye pou le moman la, n ka konstate kòman e sa ye, pa gen moun ki ap travèse l, se prèske yon zòn ki abandone, kòmsi pa gen moun ki ap viv ladan l. E se konsa sa ye, nou konnen aprè anpil kout bal ki t ap chante anba la, e nou konnen aprè anpil kout bal ki t ap chante nan Bisantnè a, nan Vilaj de Dye, ebyen men kòman li ye pou maten an la, e nou wè se yon zòn ki kalm, ki frèt, nou pa tande ankenn bri, menm zwazo nou pa tande, e ki ap travèse la, e se anpil fatra nou wè devan EDH lan, e yo pa pwòpte, e se konsa sitiyasyon an prezante o nivo de ri Chareron anfas, m kapab di, Vilaj de Dye. Nou egzakteman anfas Vilaj de Dye, nou ap fè w gon ide kòman e kijan sa ye pou maten an la. Hey! Kilè lè w pale? Kilè lè w pale? Se konsa, sa EDH la, yon bèl batiman ki abandone pa Leta ayisyen. Sa se. Vwala, nou ka konstate. Sa se jis pou toujou. Lè w ap gade nou, yon dlo la ki emergency moun yo ap fè pou yo kapab. Men kijan antre Vilaj de Dye ye nan moman nou ap pale la. Se konsa sitiyasyon an prezante. N ap salye DJ One. Pa bezwen enkyete w, tèt frèt. M gen granmèt la ansanm avè m, tèt frèt. N ap swiv kòman sa ye. M gen granmèt la ansanm avè m. M pa pè. Men n ap fè w gon ide kòman sa ye. Sa. Yon gwo dlo lakoz nou pa ka travèse espas lan pou nou ta al montre w kòman sa ye la, men gon gwo dlo la nou vin pa ka travèse dlo a. E si nou te kapab travèse dlo a, nou t ap montre w bisantenè lan pi byen, nou t ap fè w wè bisantenè lan pou pi presizeman pou w kapab gen yon ide. N ap fè yon jan kantmenm pou nou eseye travèse espas la pou nou wè si n a montre w bisantenè lan, paske Tele pa m se zye w, se li ki ap fè w viv imaj yo kòman e kijan sa ap dewoule. E nou pral fè w viv kòman sa ye la nan antre vilaj la. E sèlman pataje live la. Ann share live la. M pa mande nou plis. Yon pataj sèlman pou nou ka wè kòman vil anndan Vilaj de Dye ye e bisantenè lan ye nan moman nou ap pale la. Ann nou share live la. M pa mande nou plis. Sèlman yon koudèy pou fè yo wè. Alò, nou egzakteman nan boulva Harry Truman Bisantnè, e jan n ap gade l la, nou kapab di se yon zòn ki nètman, ki nètman, e miz an karantèn. N ap gade la pou n wè. E fatra, dlo sal, epi nou kapab di isi, n ap gade la, nou wè sa e biwo EDH la. Biwo EDH la ki nètman abandone. Alò, nan boulva Harry Truman, se konsa. Vwala, nou egzakteman nan boulva Harry Truman nan, nou ka konstate genyen yon blende anfas nou la, e gen yon blende anfas nou la, e men blende a, blende a anfas nou la, e men ni, anfas nou gen yon blende. E sou Bisantenè lan la, e anfas nou tou genyen Vilaj de Dye ki anfas nou la. M te pwomèt nou ke m ap fè nou wè anndan Vilaj de Dye, men ni, men anndan, nou ka konstate kèk grenn moun ki anndan, ki deja pral evakye avèk aktivite yo, k pral nan dlo. Vwala, se yon bisantenè, nou kapab di yon boulva Harry Truman ki vrèman abandone, e boulva Harry Truman nan ki abandone nan moman nou ap pale la, nou ka konstate kòman sa ye, e boulva Harry Truman nan ki konplètman abandone nan moman nou ap pale la, nou pa remake moun. Vwala, n ap kite espas lan la, paske nou pa ka fè anpil tan la, nou p ap ka fè anpil tan, men anfas nou la, anfas pakè, pakè Pòtoprens lan, nou wè yo remake yon blende tou. Ok, n ap kite espas lan, e nou sot fè w viv kòman sa ye, nou ka ale nan ri Charweron ankò, nou pral montre w dlo an. Men dlo an, se avèk anpil difikilte nou sot travèse dlo an la. Vwala. Se la nou gen, se la nou rete. Kounye a men mizè nou pou nou sot pran bosal a bout sak pran tèt nou wè mizè nou. Vwala, nou gen yon dam la ansanm avèk nou. Men sa n ap mande, nou mande lapè pou moun yo met tèt ansanm pou nou viv paske peyi a e pou nou l ye. Kwabosal ou soti la? Kwabosal nou soti. Ou soti mwòs, ou sot anlè, se ki ou pran machin oubyen a pye? M pran machin, yo mete m nan tèt Richard Héron bò tiyo. Kounye a pou nou peze desann pou nou antre a bout sak la. Ou pa gen ou pap gen difikilte pou antre anndan avèk sak nan men lapolis pap pran yo nan men w? Bon pou yo pran l nan men w, selon sa w pote a, ki sa w pote a. Si yo vle yo kite nou pase, si yo pa vle yo konn jete yo. Yo fè n al dòmi grangou nou tounen ankò al pase yon pil mizè dèyè. Men se kisa yo repwoche nou menm se ki fè yo pran yo jete oubyen yo pran nan men nou? Bon yo di si nou rete anndan e vòlè nou ye tou. E nou anndan depi an 98 se la vye kay nou ye tout afè nou ye. Granmoun nou ye nou pa gen kòb pou nou peye kay. Men lè nou achte sa yo ki bò nou al vann yo? Paske. Nou rete anndan nou pase mizè nou bay timoun yo ti manje pou yo manje. Kounye a tankou ale la w ka tounen jis samdi ankò. Men sa k ap pase nan Vilaj de Dye a, èske sa pa enkyete w pou moun ki granmoun? Granmoun nou ye, nou pa konn anyen nan afè moun. Depi an 98 nou la, nou pa konn antre nan afè moun. Men èske nou pa pè de zam ki ap chante tanzantan gen tire, èske sa pa fè nou pè? Enben menm lè zam ap tire, Bondye sèlman ka epanye wi. Anpil moun k ap pase soti la yo mouri. Men èske lè w al lavil la ou achte, ou vann byen e ou vann avèk lajan nan men? Enben w al achte ou mete l lakay ou, si gon grenn moun vin mande w, ou vann men jis se pou w ka sèvi yo. Se pou w ka sèvi. Sa vle di se yon kòb e ou pran, ou depoze yon kote, sa vle di kòb la p ap travay. Non, p ap travay, pa gen moun, ou wè tout moun yo pran se soti y ap soti. Vrèman, vrèman se sa n ap swiv. Mèsi anpil manman. Nou bezwen lapè peyi a e pou nou l ye. Dakò, e kòm leta, kòm leta anonse dezameman, si yo ta fè l jodi a, ki jan w t ap santi w? Oh, yon delivrans li t ap ye. Yon delivrans li t ap ye, granmoun nou ye, nou fin travay, nou pa ka travay ankò. Men nou wè moun yo kontinye ap kite vilaj la, men ou menm ou di ou pa gen mwayen pou kite, men w ap ret anndan an kanmenm. M pa gen mwayen pou m kite l non. Si sa vin pi mal, selon jan sa ye. Nou ka soti, men se lajan. Kounye a ou malèrèz ou pa ou mèt te gen 10 000 dola nan men w, ou pa ka lwe kay pou al rete avèk timoun. Dakò. Mèsi. E lapè a toujou pi bon. Dakò, mèsi. E ou menm ou se yon machann tou? Wi. Ou sot achte? Wi. Men se kòman sa ye? Bon, se menm jan w tande sè a esplike w la, e menm kote nou rete. Pase mwen menm mwen gen 2 pitit m retire yo. Men mwen menm mwen ta anvi soti men m pa kapab pase m pa gen kòb. Sa k fè w pa ka soti? M pase m pa gen kòb. Mèsi pitit. Men w ta renmen soti nan Vilaj de Dye? Wi m ta renmen soti. Lè m pa gen kòb. Men nou aprann daprè enfòmasyon de bòn sous nou gen, nèg Vilaj yo pral remèt Leta ayisyen kèk nan zam oubyen zam ki nan men yo. Se kisa w konprann de sa? Ebyen depi yo remèt li senpleman, depi se volonte Bondye n ap toujou rete, paske nou pa gen kote pou n al fè vye kay, e kay 20 mil dola, 25 mil dola, bon nou menm nou pa genyen. Dakò manmi. Wi, ok, mèsi. Ke Bondye beni nou. Nou gen yon lòt dam ansanm avèk nou ki abite nan Vilaj de Dye. Eskize wi. Ke Bondye beni. Nou gen yon abitan nan vilaj la ki pral lèse kèk mo pou nou. Madam ou an dirèk sou ALTV, se kisa, se kòman ou konprann, se kòman vi a ye anndan vilaj la dabò? Bwè bwè, moun pa ka rete. Pase ou pa ka sot deyò a la. Ou pa ka sot deyò a la. Ou pa ka antre lè w vle. Ou pa ka antre lè w vle e an kachèt pou w ap antre. Men sa k fè se an kachèt pou w ap antre a lapolis? Lè w nèg deyò yo ki fè w pa ka antre. Men se sa k fè ou menm ou toujou rete paske nou wè anpil moun kite vilaj la. Paske nou pa gen kòb, pa gen kòb. Si te gen kòb m ta prale, m pa gen kòb. Se depi konbyen de tan w ap viv nan vilaj la? M la lontan lontan wi. Ou pa gen pitit nan vilaj la? Wi. Konbyen timoun ou genyen? Gen 2. Tou 2 ansanm avè w? Yo pa chita. Kòman w fè pou viv avè yo? M al vann lavil. Ok. E lavil m ap vann. Ou jwenn posiblite pou sòti chak jou pou al vann? Wi. Ou antre nòmal tou? Wi. Men e tire ki gen nan vilaj la, sa pa anpeche ou al vann? Èske sa pa mete enkyetid? Anndan pa gen tire fasil. Anndan pa gen tire. E deyò. E deyò. Anndan pa gen tire. Men nou aprann ke daprè enfòmasyon de bòn sous nou gen, nèg yo pral remèt leta kèk oubyen zam ki nan men yo. Èske kòman w konprann enfòmasyon sa? Bel ta bon, nou ta gen yon ti souf. Ebyen dakò. Men e nèg deyò yo. Dakò. Gade moun k ap bwote. Sa se moun ki kontinye ap bwote pou kite vilaj la. Sa moun ki gen posiblite, ou gade se yon peripesi pou yo rive.